Oh, men. On vye kafe de fè moun fè cho, on chalè nan mouda moun ankò. M pa renmen sa non papa. Sa se kay kay sè m, sa mwen renmen ka ka anlè Dèlma wi papa men. Ou te gen klitimazò anndan anndan kay ou menm. Depi maten m la menn. Kaka mesye, ey talè. Wè, e sa m di nou an, m pa ka ret nan kay sa vre. Lè m wè tou, tou bagay mwen yo pete, gen lè rat ki pete tou, gade, gade yon rat ki pete, gade yon rat, gade yon rat. M pral montre nou de twa bagay. Yon rat ki pase la wi, gade yon kaka mesye. Aww! Sa fè lè m met bagay mwen anndan kay mwen rat ap pede vin ladan, ey rat! Mèsi machann. Pase mizè. Fout pran nou fout fout pran nou. Fout pran nou. Fè nou. Mesye o. E m pa menm gen pantalon lakay mwen lantèman menm non. Gade yon kaka mesye. Bon ti goute papa. Si baba pa ta manje l. M ap pran nou, m ap repran nou ankò. Se m ap fè l mal wi. Ki bò m jete l apre sa? M jete sa nan lari a. M jete l nan lari a. Jodi a la m pa ka pran nou. Bay fon ti kochon anndan la. Lòzè, lòzè! Koze kilè pa la. Gen misye a fanmi la menm. Oh. Li ka menm ki, adan e pran yon ti ze l fin fè la. Li va l Mwen pral di rat pou manje, m pa ka manje tout non. Aprè 2 minit misye moun vin la m poko janm wè misye. Yo oh, m pa al genyen menm. Ale tann de lakay ou menm, al genyen. Se dòmi m ap dòmi la, gade w ap rele m non. Vin la, ah oh, m gentan gen 2 minit depi m vin kote w la m pa janm wè w menm. W ap rele m lontan. Oh, sa ki regle menm? Ah non la kouzen. M pa fin grangou la, m pa fè manje la papa. Ok la. Ok la kouzen. M pran yo. Sa gen la. Sa gen menm, w ap vole anlè. Sa gen menm. M pran yo, m pran yo, W ap vole anlè. M pran yo. Sa gen la. Kouzen, depi lè mwen fèmen kay sa, rat ap pede fè m pase mizè, m achte yon sak diri rat manje l. M achte yon sak pwa rat manje l. This, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us and Nigeria. Ou pa t gen antidòt pou rat la? Dòt? Antidòt la pou l pa mouri an. Ou ka wè rat lakay ou mwen manje li wi. Kòman rat la? Sa vle di si m te konprann la konnen ou gen rat lakay ou a? Kouzen w ap regret mwen wi kouzen, w pa t gen bagay pou bay rat la. Sa fè sa la? Anben kouzen m pa konnen non e rat. M pa gen gon. Ou ka wè rat lakay yo k manje l wi kouzen, rat lakay yo pou manje. Talè gon gwo gwo piti genlè genlè gwo. Ou pa gen lèt, ou pa gen lèt ou ba m te ka bay bagay la. Lèt kouzen mwen gon ti. Pase rat la manje l tou gen l yon ti kal ban mwen lakay la. Anben kouzen sa ou fè la? Manno ti kal pwazon toujou konn ap tout wap bay rat la konn a rat la pou touye No, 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 no.